kòmantè nou yo. Ann gade sa avèk nou tou kòm premye eleman enfòmasyon ke nou menm nou pral pataje avèk nou la e avèk korespondan pèmanan nou ki se Désir Venès ki yè swa n aprann bandi nan Savyen, baz Gran Grif, yo piye, yo pote ale sa k te rete nan komisarya Ti Rivyè an e yo fin fè tout sa yo pote ale ladann, yo mete dife ladann. Désir Venès, bonjou dabò, kòman Ti Rivyè pase nwit lan yè swa, epi kòman l leve pou maten, e pataje avèk oditwa Jounal Mega Maten an Ayiti kou aletranje a, detay sou kesyon sa. Bonjou. Bonjou Bèz, an nou enfòme oditwa Radyo Mega ke Ti Rivyè Latibonit konnen yon nwit difisil ayè oswa e pou jiska maten an popilasyon an toujou rete sou sispens pa rapò avèk kontenjan nèg ak zam ki te debake nan nivo centre ville la, ansèkle tout centre ville la nèt e jis pou yo te mennen operasyon ke yo te vin mennen nan nivo komisarya Ti Rivyè Latibonit, yon operasyon ki te kòmanse ozanviwon 9 è diswa, ki ta pral pran fen nan 11 è 58, kote mesye yo debake e nan komisarya a, machin, yon machin ke lapolis te pati kite, ki te gen pàn, mesye yo antann yo pou yo rale machin nan, e menm jan an, genyen yon tower light, gwo pwojektè yo ki te kanpe, yo te kite devan komisarya a, ki te konn fè ekleraj e sou lari a, e pou pwoteje oubyen pou pèmèt ke polisye yo gen kontwòl e danje ki ap avanse pou vin jwenn yo sou komisarya a. Nèg yo leve e tower light la pou desann nan baz yo ak li, e yo kontinye pou rantre andedan komisarya a. Te genyen, malgre avan polisye yo te kite komisarya a 26 janvye pase a, yo te mete gwo kadna nan pòt la, ebyen mesye yo kraze kadna a e yo rantre anndan an, e epi se sa ke ou jwenn ke polisye yo te pati kite, yo rantre nan dòtwa, lansanm de sa ki gen rapò avèk kabann, matla, mesye yo bote tout sa yo y al avè yo, e bifèt ki te anndan, biwo, e pou nan diferan pòs yo, e mesye yo leve yo, yo ale ak yo. Aprè sa, yo antann yo ke yo pike dife nan espas la. Menm yon otobis ki konn fè transpò e pou elèv lekòl ki te kanpe nan zòn plas Solidarite, Ti Rivyè Latibonit, mesye yo pike dife ladan l pou kounye a, ki pratikman lage komin Ti Rivyè Latibonit bò kote popilasyon an pou kounye a ki wè sa ki genyen, sa yo te genyen kòm espwa on jou ke sa ta ka chanje sou Ti Rivyè, yo pratikman wè bagay la vini konplike, malgre bandi yo, yo menm chak fwa ke y ap fè yon aksyon nan nivo centre-ville Ti Rivyè Latibonit, se dè aksyon planifye. N ap raple depi vandredi 5 avril, nou te deja genyen enfòmasyon sila a sou kesyon e machin avèk tower light la ke mesye t ap planifye pou yo te vin pran. Kwè nan pale n sou Mega la, nou te anonse sa avèk otorite yo pou omwen pou yo te pran dispozisyon. Malerezman, pa t gen anyen ki fèt, ebyen ki pèmèt ke youn nan pi bèl komisarya ki genyen sou rejyon Ba Latibonit lan, e youn nan komisarya ki konstwi pi lontan avèk yon pwoteksyon ekstraòdinè pou polisye yo. Dayè, yo toujou temwanye sa. Yon komisarya ki sibi plizyè gwo atak. Se n sonje li te sibi atak baz Gran Grif nan ane 2019 ki te gen fizyon baz avèk Anèl Joseph. E nan moman sila, pa t genyen pyès polisye ki te rive atenn. Se pa rapò avèk nivo estrateji ke komisarya li pratikman te konstwi. Ebyen, kounye a, m ta ka di se mi yo ki rete, paske mesye yo pratikman, aprè yo fin piye, e yo pike dife a, e pa t genyen posibilite pou pèsonn te rive fè anyen pou komisarya Ti Rivyè Latibonit. Sitiyasyon li parèt ekstrèmman difisil, tout sa ki te rete pou Ti Rivyè Latibonit yo ap disparèt pandan otorite ki nan leta yo kontinye fèmen zye yo sou Ti Rivyè Latibonit. Blaise. Sa ki asireman la, n ap gade sa avèk ou ankò, Désir Vener, sa vle di ke mesye yo, yo te deja anonse sa, e jan w te di l vrèman, ou te anonse sa atravè enfòmasyon sous ke ou menm ke ou te ka, ou te fè konfyans ke nèg yo gen nan plan yo pou yo vin komèt aksyon sa nan komisarya Ti Rivyè Latibonit lan, e finalman nèg yo rive fè l, yo fè l san pwoblèm paske jan w di an, se depi 9 è nèg yo, yo tanmen operasyon sa andedan komisarya sa, jouka 11 è nan aswè, nèg yo pote ale tout sa ki anndan komisarya epi rive pike dife ladan l. Men kounye a, an nou gade, se ke pandan moman sa a, sa k ap pwodui an, èske selon sous ke w ta genyen, ke w ta ka fè konfyans, ke w pa bezwen revele, èske lapolis li menm pa t enfòme de sa, oubyen yo pa gen enfòmasyon de sa ke nan moman pou ke yo menm yo te ka aji oubyen fè entèvansyon rapid, di nou? Tout otorite polisyè yo, yo te okouran de sitiyasyon ki t ap evolye sou Ti Rivyè Latibonit. Men, yo petèt te neglije sa pou yon rezon oubyen yon lòt, sa ki lakòz, pou kounye a, vin rann sitiyasyon an vin bokou plis konplike, kèlkeswa lè ke lapolis ta deside retounen sou Ti Rivyè Latibonit, li pral mande Leta plis egzijans oubyen popilasyon an pou pèmèt ke polisye yo gen kote pou omwen ke yo desann. Se pa paske lapolis pa t okouran, paske genyen de moun nan popilasyon ki fè anpil kontak telefonik pou rele otorite jidisyè e rele otorite polisyè yo pou omwen pou wè kisa ke yo te ka fè de 9 è a pou jiska 11 è a. Pa t gen anyen ki te vrèman fèt pou omwen pou te sove komisarya a, pou te evite l pase anba flanm bandi yo. Talè a, ou mansyone ke machin sa ke nèg yo ale avè l anndan komisarya a, se yon machin ki te deja tonbe an pàn. Men kòman y al avè l? Èske yo te deja, yo vin avèk lòt machin pou rale l oubyen yo ale avè l pyès pa pyès? Se te yon machin ki t ap fonksyone. Se te yon machin ki t ap fonksyone, ki petèt pa gen twò gwo pàn. Pase nan yon semèn avan polisye yo te kite Ti Rivyè Latibonit, se te avè l ke yo te konn fè patwouy. Se yon pikòp ki te pratikman te tout tan nan operasyon sou Ti Rivyè Latibonit. Ebyen, akòz pwoblèm ke l te genyen, mesye yo pratikman antann yo ke yo rale l pou yo desann nan baz yo ak li. Pikòp sa a, bon, se kòm se yon pikòp lapolis, sa vle di nòmalman li make polis sou li, paske jeneralman konsa yo konn make. Sa vle di nòmalman tout bagay sou li. Wi, ni tower light la, li gen tag lapolis sou li, ni machin nan egalman, li gen tag lapolis sou li. Pou kounye a, si n ap eseye donk kontwole, mesye yo pratikman genyen 3 machin nan men yo ki gen tag lapolis, paske lè n sonje 25 janvye nan atak ke yo te fè sou polisye kote yo te pote lavi 6 polisye yo ale, yo te pran 2 pikòp ki te pou lapolis, ki gen tag lapolis sou yo, plis sa ke yo pran, sa fè yon twazyèm machin ki gen tag lapolis e tower light ke yo pran, plis lòt materyèl ki gen rapò avèk PNH la, ki toujou nan men mesye yo. Malgre sa, pa janm genyen yon tantativ doperasyon ki fèt pou omwen pou rekipere lansanm de materyèl sa yo, pou dayè mesye yo souvan mete inifòm sou yo pou yo soti nan lari pou y al brake moun e twonpe vijilans moun yo, pafwa pou fè moun yo konnen ke se lapolis, epi se nèg Gran Grif ak nèg Palmis yo ki ap fè operasyon pou yo brake ak kidnape moun pou rantre nan baz yo. Malerezman, ansanm de enfòmasyon sa yo, lapolis pratikman genyen yo, pa pratikman gen anyen ki fèt pou omwen pou wè èske yo kapab stope emoraji e wobinèt san ensekirite ki pratikman blayi sou ansanm de zòn sa yo ki lage gwo kè kase. Malgre nou wè genyen de dispozisyon ke direktè depatmantal la swa pran pou mande avèk lansanm de udmo ki kantone komisarya ki nan vil Senmak pou rejwenn sou komisarya ki nan Pachwal nan Pon Sonde. E nou pa konnen kisa ki rete, kisa ki pratikman dèyè sa, men n ap raple ou Blaise, mesye baz Gran Grif ak mesye Palmis yo ki komèt fòfè sa a nan santre vil Ti Rivyè Latibonit, se ta enfòmasyon ke ou ta jwenn sou lojikman atak ke mesye ki fè pati koralisyon yo anonse nan jou ki ap vini la yo e yo pwomèt pou fini avèk kesyon baz Gran Grif pou pèmèt omwen ke lavi retounen sou depatman Latibonit lan, se pou anpil moun nan diferan zòn, e tankou zòn Chandèl sou Lyankou, katriyèm seksyon Ti Rivyè Latibonit, Machan Desalin, yo pratikman fè yon fizyon kote yo menm pou yo chita, pou yo diskite sou pwoblèm sila a jodi a, epi aprè sa pou yo lanse dat pou omwen pou y al afwonte baz Gran Grif. Selon Ti Mepri k ap dirije kowalisyon an, li di ke se Leta menm ki dakò ke ben de san an fèt, li anonse nan jou ki ap vini la yo, ebyen ben de san ap fèt pou omwen ke Latibonit li jwenn liberasyon l fas avèk baz Gran Grif ki achte depatman sa a lajan kontan, anba je mouche Leta, malgre tout krim ke mesye yo komèt. Responsab nimewo 1 nan PNH la, li lanse Tònad 1, malerezman, tònad la, li pratikman pou Latibonit tounen tentennad, paske anyen pa janm rive fèt pou mete bandi yo hors d'état de nuire, pou yo sispann mete dlo nan je popilasyon an, tankou ayè, yon sitwayen ki fè vi nan benyen mò nan mòg, ebyen yè, pandan mesye ap sot travay nan yon mòg nan Ponsonde, mesye baz Ti Grif yo nan Morodwè, sou rantre, nan rantre komin Lyankou, mete men sou mesye a, yo kidnape l, ki lage fanmi l de bra balanse depi yè, k ap rele anmwe pou omwen pou mande mesye yo pou libere mesye sa ki se benyè de mò, ebyen, yo fè kwè ke yo pa gen lajan pou yo kapab e pou yo peye ranson. Se yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil o nivo depatman an, Blaise. Bon, nou pral kite w ale wi, sèlman yon ti rapèl, petèt ke se pou de oditè, oditris ki an Ayiti kou aletranje, ki gen dwa apèn konekte e ki pa t nan kòmansman enfòmasyon an. Désir, yon ti rapèl, piske n ap raple Désir Venès, se li k avèk nou la, se korespondan pèmanan nou e nan Ti Rivyè Latibonit. Nou oblije bay kou danvwa ansanm avèk li, paske enfòmasyon sa li trè enpòtan, paske yè swa, e nèg ak zam, baz Gran Grif, yo menm, yo piye, pote ale sa ki andedan komisarya Ti Rivyè e yo menm rive mete dife ladan l. An nou fon ti rapèl de enfòmasyon sa, Désir Venès, avan ke menm nou kite w ale. An nou di komisarya Ti Rivyè Latibonit ki te abandone 26 janvye aprè asasina 6 polisye yo e nan komin Lyankou, ebyen ayè oswa mesye baz Gran Grif yo, pou dayè ki te deja anonse e ke lapolis te gon machin ke yo te kite ki te enterese yo, e yon tower light, gwo pwojektè ki konn klere e espas yo, mesye yo te enterese ak li, yo te anonse ke yo te dwe vin pran yo, ebyen mesye, tankou jan mesye te anonse l, yo vini sou zòn nan, yo pran machin nan, yo pran tower light la, yo rantre, yo kraze kadna ke polisye yo te mete nan pòt rantre komisarya a, ebyen mesye yo rantre andedan an, yo pran depi se sa ke yo jwenn, e sitou nan espas dòtwa polisye yo pran kabann, yo pran bifèt, yo pran biwo, menm pòt komisarya, sistèm enèji ki te alimante komisarya, yo leve tout nèt y ale, epi aprè yo pike dife nan espas la pou kounye a ki lakòz ke moun k ap viv nan Ti Rivyè Latibonit e sila yo ki se moun Ti Rivyè ki konnen kisa komisarya sa a te reprezante, paske alepòk se te kazèn, ebyen e pou kounye a se pratikman miraj yo flanbe ki rete kanpe nan Ti Rivyè Latibonit sou pasivite ansanm de otorite ki pratikman nan depatman Latibonit, paske te gen ase tan pou omwen pou yo te sove pou sitiyasyon sa a li pa t rive nan komin Ti Rivyè Latibonit e ki anonse bagay la pral pi tris nan jou ki ap vini yo pou popilasyon k ap viv nan kominote a. Mèsi anpil Désir Venès.